m wè nou pa abòne, difètke nou pa prete atansyon a sa m ap di yo. Pa gen pwoblèm. M ap kontinye pibliye videyo kanmenm. Verite a rete nan istwa, verite a rete sou rezo a. Ki lòt rezon ankò ki fè blan pa nan avantaj nou menm a 1 pousan pou l ap kontinye mete nèg sou pouvwa an Ayiti pou nou? Ki lòt rezon ankò? Depi sou Aristide rive sou Fils-Aimé, se blan k ap mete nèg sou pouvwa. Ki jan Ayiti fè kraze? Ki jan Ayiti fè rive la kote l ye la a? Kote tout politisyen nèt se bandi, tout politisyen nèt nan dwòg, tout politisyen nèt nan trafik dwògàn, plis jeneral viv ansanm yo. Tout bagay sa yo ap pase nou nan men blan an. Depi sou Aristide rive sou Fils-Aimé se blan k ap chwazi pou nou. Ki jan Ayiti fè kraze nan men blan? Ann fè eksperyans a yon lòt bagay ki pa chwa blan monchè. Paske blan pa nan avantaj nou sou okenn fòm. Si blan te nan avantaj nou, tout chwa sa yo l fè a, yo t ap bay rezilta nan peyi a. Si yo pa bay rezilta, se paske blan pa nan avantaj nou. Kèlkeswa Ayisyen k aksepte ke se blan k mete l sou pouvwa, nou dwe pann Ayisyen sa sou Channmas pou nou trase yon egzanp. E sa nou pa ka negosye l, se pann li ye. Swiv nèg la byen, depi w wè l nan reyinyon a blan, li nan konfyolo a blan, ou wè se blan k mete l sou pouvwa, pann ni sou Channmas. Se sèl fason nou ka kraze bagay sa plat. Sou Jovenel Moïse, w ap di Jovenel Moïse t al nan eleksyon, se pèp la ki te vote pou li, se pa blan ki te mete Jovenel Moïse. Blan pa patisipe nan touye l? E pa sa ankò. Pandan Jovenel Moïse ap dirije, se pa Michel Martelly ki te chwazi tout minis? Michel Martelly se blan ki mete l sou pouvwa a. Se blan ki te vin a Michel Martelly wi. E se Michel Martelly ki te chwazi tout minis sou pouvwa Jovenel wi. Sètadi blan te nan gouvènman kanmenm. Premye manda Aristide la se pat blan, se te pèp la, men dezyèm manda Aristide la se te blan. E blan ki te mete l. Blan ap chwazi pou nou depi sou Aristide pou jis jounen jodi a, pi pou Ayiti rive nan sitiyasyon sa, nan figi blan k ap chwazi pou nou yo. Nou te dwe, nou dwe antre nan manman blan sa wi menn.